Gen anpil moun ki pa reyisi nan lavi, se pa paske yo pa gen potansyèl non, men se akoz de konpòteman yo. Jodi a nan Randevou avèk Patrick, nou pral pale w de 4 tip de konpòteman ki ka koz yon moun pa reyisi nan lavi. Men jis avan, m ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl la. Abòne ak chanèl la se pèmèt ke kominote a kapab rive grandi e n ap envite w pataje videyo yo avèk yon moun si w panse osi sa ap enpòtan pou li, sa kapab kontribye nan kwasans mantal li. Epi like li pou ke algoritm nan kapab pèmèt ke plis moun gen posiblite pou wè videyo sa. Pou reyisi nan lavi, li pa sifi sèlman pou w konnen kisa w dwe fè, men ou dwe konnen osi kisa w dwe evite. Premye konpòteman ki kapab koz yon moun pa reyisi nan lavi, se sa n rele la pwokrastinasyon. Ou gen yon bagay pou w fè, epi w di, a, m a gentan fè li, oubyen w voye l pita pou w fè. Lè pita rive, w di, a, m a gentan fè l, m a fè l demen si Dye ve. Ou wè konpòtman sa, se yon pwazon ki kapab yon andikap pou w reyisi tou nan lavi. Si pwokrastinasyon an se yon baryè envizib ant ou menm avèk siksè w, dezyèm konpòteman se pè echèk, sa n rele la peur de l'échec. Gen anpil moun nan lavi, yo pa deside tante pou yo fè anyen, se paske yo pè pou yo pa echwe. Ou konn sa k pase? Lefèt ke ou pa tante a, se deja yon echèk ke l ye. Donk, erè, se pi gwo pwofesè ke l ye. Fòk ou kapab tante pou w echwe, e sètèn fwa lè w echwe, se pou w kapab gen eksperyans pou w fè sa w ap fè a pi byen demen. Donk, gen anpil lidè nan mond lan, si yo kapab rive reyisi jounen jodi a, se paske yo te echwe. Donk, la peur de l'échec se dezyèm konpòteman ki kapab yon andikap pou siksè w. Donk, pa pè echwe. Katriyèm konpòteman an, se konparezon konstant w ap fè avèk lòt moun, w ap konpare tèt ou avèk lòt moun. Ou wè lè ou chita w ap konpare tèt ou avèk lòt moun, sa pral mete w nan yon sitiyasyon densekirite. Ou vin santi w dèfwa enferyè avèk lòt moun. E gen anpil moun, se koz sa ki fè ke dèfwa gen de movèz mantalite k ap devlope lakay yo paske tou senpleman yo pa eseye travay sou tèt yo, men de preferans y ap eseye chak jou wè tèt yo atravè lòt moun nan. Paske dèfwa menm sou rezo sosyo, sa w wè moun nan poste a, se yon bagay ki filtre. Li fè w wè bon kote yo, e se sa ki fè ke dèfwa ou konn ap lamante w paske ou pa konnen ke dèyè sa ke l ap montre w la, dèfwa pou l rive a siksè sa, li konn konnen yon pakèt difikilte ke li pa ekspoze o gran jou. Donk, travay sou tèt ou. Konnen ou inik an ou menm, donk se ou menm ki se atizan pwòp siksè w e se ou menm ki se atizan pwòp echèk ou. Donk, sispann konpare w avèk lòt moun. E katriyèm konpòteman, se sa n ta kapab rele lè w gen antouraj ki toksik, lè w mal antoure. Gen yon pwovèb ki di, di m ki moun ou frekante, m ap di w ki kote w prale. Yon moun ki antoure l de moun ki pozitif, se nòmal viris pozitivite ap antre nan li e l ap fè sa ki pozitif. Men yon moun ki antoure de moun ki negatif, w ap jwenn ke viris negativite a, l ap enfliyanse l e l ap andikape l nan yon ansanm de desizyon li ta kapab pran pou avni li. Donk jodi a gen anpil moun nan lavi ki echwe, se paske tou senpleman antouraj yo toksik. Si w ap trennen w avèk 5 pòv, sizyèm pòv la se ou menm. Men si w ap trennen avèk, si w nan antouraj 5 rich, sizyèm rich la se ou menm. Donk, evite antouraj toksik yo. Donk, si w vle reyisi nan lavi, 4 konpòteman sa yo obligatwaman ou dwe evite yo. Evite pwokrastine, sispann pè pou echwe nan lavi, evite konpare tèt ou avèk lòt moun, e sispann antoure w de moun ki negatif. Donk, si ou mete an aplikasyon konsèy sa yo, mwen ba w garanti ke w ap gen yon chanjman tou natirèlman k ap opere lakay ou. Chanjman an, li kòmanse pa yon priz de konsyans. E nan moman sa a, atravè 4 tip de konpòteman sa yo, se sou kiyès ke w ap travay nan moman sa a? Pa bliye non, bonè w li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Pa bliye abòne a chanèl la. A la pwochèn!